E pa jodi a w konn sa. Moun Kanapevè renmen w twòp. E pa jodi a w konn sa nan ri Rèn nan, kote nou ou te fè reyinyon pou mwen. Pa jodi a, m ap pale de 8 an wi, m ap pale w la a wi. Retire tchoul sa. Alye viv ansanm sa Samuel. Si se pou pèp ayisyen an met ajenou nan pye w, m ap mande pèp la pou l fè l. Retire alye viv ansanm sa ki se Ègèn Sen Pyè nan mitan nou. Ègèn Sen Pyè gentan gen misyon pou l livre Kanapevè. Ègèn Sen Pyè di tout nèg viv ansanm yo tout sa k ap pase nan Kanapevè. Ègèn Sen Pyè prepare antre nan mitan moun Kanapevè, nan mitan brigad la pou li di sa k ap pase. Trè byento, y ap anvayi Kanapevè. Paske Ègèn Sen Pyè bay tout plan batay Kanapevè. Silvouplè Samuel, cheri pitit gason m, retire Ègèn Sen Pyè nan mitan w, sinon Kanapevè pral Kanapevè pou toujou. Ègèn Sen Pyè se yon raketè k ap mache. Mezanmi, èske n pa konn bagay sa a? M tande l ap mache. Tande wi. Pran kòb sou Facebook nan non. Ègèn Sen Pyè ap mache pran kòb sou Facebook nan non brigad Kanapevè. Samuel èske w konn sa? Pèp Kanapevè èske n konn sa? Ègèn Sen Pyè, raketè vòlè, tchoul alye viv ansanm, k ap planifye koudeta avèk Dimitri Herard. Pa bliye Dimitri Herard se nèg Kanapevè li ye tou. Nèg Sent Mari, se la l leve, se la manman l leve. Konprann byen wi pèp la. Ayisyen m renmen nou twòp wi, m te ka al nan nenpòt peyi m viv, m te ka viv nan nenpòt peyi m vle, Lafrans, nenpòt peyi mwen vle m ka al viv la, e m gen aksè al viv la. Men si mwen ke ap viv avè nou la, m ap batay avè nou la, fò nou pran sa a kè, m pa vle peyi a livre. Mwen pa vle peyi a livre. Mwen di nou, malè a malere nèg yo se Dimitri Herard, ki se nèg Kanapevè Sent Mari, gen paran misye se de moun premye, men Dimitri Herard nou sezi. Li te konn ap kondwi moto, li te yon tip de byen, li te yon tip byen fòme. Men jiska la prèv di kontrè la, l enplike nan yon asasina prezidan e l se yon evade. Men, se lajistis ka ka di èske se vre ou pa. Menm ke se te yon tip de byen, men jiska prezan ki nan yon sitiyasyon difisil. E timoun Kanapevè, jèn gason Kanapevè ki gen yon fòmasyon ekstraòdinè sou le plan militè e ki fòme byen. Men, mezanmi, si li ta nan touye prezidan tou, fòk yo ba l sa l merite a nan dènye dimansyon wi, men e pa nan kache pou ap bagay, se al jwenn lajistis pou lajistis di w èske w te touye prezidan an vre oubyen èske w pa t touye prezidan an vre. Lè sa a, epi w ap ka di w revolisyonè, w ap ka di tout bagay apre lajistis fin fè limyè sou li. Men, sa k pase, Dimitri Herard gen Ègèn Sen Pyè, antanke 4 nèg, m pa konn si se nèg Kanapevè Ègèn Sen Pyè ye, men ki Kanapevè aktyèlman, men Dimitri Herard timoun Kanapevè, enben kounye a la, lefè ke misye se moun, li di Dimitri Herard, mwen gen kontwòl brigad la, e mwen gen a nèg Viv Ansanm yo, m ap fout, n ap fè koudeta. Mwen menm ki konn bagay la, mwen denonse koudeta! Mwen pa nan koudeta! Kòman m pral nan koudeta a nèg ki gen demele a la jistis? M pap janm ka fè l kòm òm de lwa. Kòman m pral nan koudeta a nèg k ap pwone retou a lòd konstitisyonèl? M pa ka fè sa, mezanmi. Èske nou t ap dakò kòm pèp, kòm jounalis, pou mwen fè l konsa? Nou, m t ap pèdi tout sa m konstwi pandan 20 tan. Men, raketè sa a ki rele Ègèn Sen Pyè a, ki se, ki te pran 25 mil goud nan men chèf gang, ki se alye Viv Ansanm, k ap fè toutè, tout sa k ap pase nan brigad Kanapevè, al pran pòz antre nan brigad pou l ka konn tout sa k ap pase. Tout, Samuel leve pye l, misye di, Samuel pale, misye di, a vle di Viv Ansanm konn tout sa Samuel ap fè. E poutèt sa m ap mande nèg Jean Baptiste yo, ti mesye baz Jean Baptiste mwen yo, ti mesye baz Kanapevè m yo, dayè nou konn fòs wout mwen fè anlè a Kanapevè, nou konn sa e pa jodi a. Kote nou konnen mwen ye jodi a m ap atè a tou, ok. M ap mande nou, ekate raketè sa, Ègèn Sen Pyè, m pa di ba l bra kale, men si nou jwenn prèv, n a konn sa n a fè. M pa di ba l bra kale, kòm toutè, men si nou jwenn prèv, se pèp nou ye. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. N a deside a Ègèn Sen Pyè. M pa di nou bay bwa kale, men si nou jwenn nèg Sen Pyè, gen yon lyen avèk Viv Ansanm, gen yon lyen li te pran 25 mil goud nan men yon chèf gang, n a deside. Paske fò nou retire zoranj pouri a nan mitan bon grenn yo. Èske nou konprann? Si zoranj pouri a ret la nan mitan bon grenn yo, l ap gate tout. Èske nou vle Kanapevè livre? Non. Èske nou vle peyi a livre? Non. Èske nou pa vle batay la kontinye? Wi. Fò nou chèche move grenn yo. E tande, Egin Sen Pyè fè pèmèt anpil. Li oze li trete de militan k ap batay depi dèzane, de militan k ap batay pou 1000 goud. Mezanmi, èske nou wè nan ki nivo Egin Sen Pyè vle divize batay pèp la? Èske w wè nan ki nivo Egin Sen Pyè vle divize militan pou l kraze batay mobilizasyon pèp la? Kote l trete militan tout des dizèn de militan ki te vin nan konferans lan e militan 1000 goud. E m mande militan yo al tcheke foto Egin Sen Pyè sou Facebook, sòti li nan tout manifestasyon kote nou jwenn li pou n di men ni retire l, retire l, retire l. Se sa m mande. Egin Sen Pyè pa ka divize yon bagay konsa. Mwen mande moun anba tant yo, kote nou wè Egin Sen Pyè pran responsablite nou paske se toutè l ye, se toutè Viv Ansanm pou l vin vrèman livre. E m mande pou m fini, lapolis pran responsablite w. Ou pa ka mete Egin Sen Pyè kòm anplwaye lapolis. Anplwaye se pa polisye non. Se pa polisye l ye non. E pa polisye l ye non. Li nan sèvis laprès oubyen m pa konnen, li nan anplwaye sivil. E pa polisye Egin Sen Pyè ye non. Men kòman yon nèg fè mete Egin Sen Pyè toutè la, toutè bandi. Egin Sen Pyè k ap vòlè kòb lòt wè l al vòlè kòb yon bann moun paspò sou Dèlma. Egin Sen Pyè e mèt Kalèb wi ki konn dosye tout ti vagabon nan peyi a w ap ou panse w ka bat kraze batay pèp la wi. Mande Egin Sen Pyè tout kòb paspò yo l te vòlè nan Dèlma a pou l te fè paspò pou jèn yo. Sa l fè ak kòb sa a? Pou l pa remèt moun yo kòb yo? E m mande lapolis, Nòmi Ramo, jodi a m pral adrese m ak ou ankò. Si w pa nan planifikasyon koudeta a avèk Dimitri Herard, si Egin Sen Pyè se pa li menm k ap fè toutè ant Dimitri Herard, Viv Ansanm e lapolis, Egin Sen Pyè dwe soti imedyatman nan lapolis kòm yon toutè. Si w pa t konnen Egin Sen Pyè se toutè Viv Ansanm, si w pa t konnen Egin Sen Pyè te pran 25 mil goud nan men chèf gang, si w pa t konnen Egin Sen Pyè ap mache ransone moun sou Facebook kòm moun k ap pran kòb sou non brigad, si w pa t konnen Egin Sen Pyè te anplwaye sivil lapolis k ap pran tout sa k ap pase nan lapolis la pou li vin bay avèk nèg Viv Ansanm yo, enben jodi a m di w sa, misye pa gen plas li nan enstitisyon sa ki si nòb, ki si bon, ki si prestijez. Jodi a militan, mwen mande nou pran responsablite nou. Moun Kanapevè cheri, Kanapevè doudou m yo, mwen mande nou pran lari a an foul! Gade m, Kanapevè! M mande nou pran lari a an foul epi se mwen ki chèf batay Kanapevè a. Ok? Batay Kanapevè a gen yon chèf li rele Mèt Caleb Jean Baptiste.